Retour. On match retour. Donk, se lè n t ap fè ti refleksyon an avèk ti konsè a, nou te di li, emosyon pa kapab gid on jounalis. Paske militans tou, depi w pa ka met militans de kote, fòk ou kapab disosye le journaliste et le militant. Yo pa ka mache ansanm. Si se militan ou ye, al nan pati a. Al nan pati a, al fè fòmasyon pou jèn yo, men mikwo pa pou ou. Mikwo an, li pou tout moun san distenksyon okenn. E sa fè nan refleksyon m, m di m pa tchoul opozisyon an. M pa restavèk pouvwa a non plis. M pa ka fè jwèt ni youn ni lòt. M fè yon bagay ke m santi nan konsyans mwen ki pozitif, on BA pour la société. Sa ka rive nan yon refleksyon m ap fè, refleksyon an jwenn opozisyon an nan moman an. A wi, lè sa w gade nèg a di w, a, opozisyon an bay Bòbon kòb. Demen, m ka fè yon lòt analiz ki apriyori pouvwa a. A, Jovenel fèk voye yon Suburban vin la, de machin Bòb la pa gen kote pou pike zepeng, se kòb. Se kon, si se konsa n ap fè yon sosyete, pa gen okenn kote n ap rive. N ap toujou nan revanch, n ap yon sosyete de revancha, n ap toujou tire boulèt sou lòt. Gen nèg ki gen radyo, li di w, gwoup moun sa pa gen dwa pale nan radyo m. Li moute sou radyo a, m wè gon dezòd k ap fèt nan sans sa nan vil pwovens yo, PRR, Guerrier. Tout ansyen depite yo gen radyo. Youn moute l joure lòt la maten, aprè midi lòt la moute nan radyo pa l la l joure misye. Epi gwoup moun sa yo, moun ki pou pale nan radyo la se gwoup moun k avè l yo. Gwoup moun k avè l yo k pou pale nan radyo l la. Epi gwoup moun k al lòt depite al pale nan radyo depite. An nou, bon, ekoute, où est la population dans tout ça? Kote le juste milieu an? Kote jounalis o sant lan? Kote li? Kote ekilib la? Donk, vwala, lè nou te di, pitit la ap fè yon jounal 3 zè, li di ke sa k ap rive la, se yon batay gang ak gang. Ah, ti konsè a fin wè mò. Li tonbe kriz, wi, fò jounalis la te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki voye Babekyou al boule riyèl Maya, al boule moun Belè. Men, maten ou tande, te gen yon premye atak ki fèt nan Solino kont les partisans de Babekyou, yo fon, yo menm yo fon pote boure. Men kòm gen de kote yon moun ye, ou son pwoksimite danjerez, kèlkeswa replik k ap fèt la, w ap viktim kanmenm. Paske se la pou w pa t la. Èske w konprann sa mwen di w la? Les circonstances de la vie fè w la, ou oblije nan dans koukou a, w ap manje nan kaka chwal la. Paske nan dans lan pou w pa t ale. Ou gen moun sa w ta di yo, ou pa ka leve pitit la. Men èske si m di yo pa leve pitit la, m gon kote m ap voye yo? Non. E se la yo leve depi digdantan. Ou wè sa k pase? Replik Solino a vin akouche Riyèl Maya a, li vin akouche Belè. Replik yè swa a, se yon repons Belè pran fòm kò l, li pase pran Maya, lè m di Belè pran fòm kò l, li pase pran Maya la, se pa les gens du Belè, se pa les gens nan Riyèl Maya, men nèg ki gen zam nan anviwònman an, ki pa nan kòkòday ak Babekyou, oubyen k pa vle nan anpi Babekyou, k pa vle mache anba lòd Babekyou, ki pa vle regwoupe yo nan Jenèf pwobableman, y al bay yon repons. E repons sa a, kounye a, Dieu seul sait kouman sa ap fini. Ou gen yon Leta fèb, ou gen yon lapolis je wè bouch pe, ou gen yon lapolis ki p ap pral pote kò l, ou gen yon lapolis ki pè Pierre Espérance, ou gen yon lapolis ki pè Fondasyon Je Klere, ki di w m pa vle y al. Yon sèl bagay lapolis la pè, li pè 2 moun, li pè Fondasyon Je Klere, li pè Pierre Espérance. Paske li di w, a, òganizasyon dwa moun yo. Men, o, men, e moun sa yo k ap mouri a? Quelle est la mission même de la police nationale? Quelle est la mission même des forces spécialisées de ce pays? Men lè nou jwenn yon elèv lekòl nou masakre l, pa vre? Sa vle di anba bab. Mesye, bon, sa mwen menm franchman, li depase konpreyansyon imèn, menm antandman imen, pou gen tout gwo kò lapolis la la nan Dèlma 4. Dèlma 2. Epi, anba bab yo a la, de gwoup moun ap twoke kòn yo, nèg ki gen zam ap twoke kòn yo pou fè tout viktim sa, mesye. Se sa mwen m pa ka konprann nan mwen menm. Pasivite sa a, franchman, se yon pasivite anraje. Donk, sa vle di ke pote boure sa k fèt la, donk kounye a, nou pa konn si Belè e Maya 2 a 1 sou Babekyou. Wi, pwobableman 2 a 1. 2 a 1. Paske Solino a, Solino a se te 1 a 0. Solino a se te 1 a 0. Retou vè Belè e Maya lan, yo 1 a 1. Yo 1 a 1. Kounye a, yo pran fòs, yo pran fòs. Y al ba l yon frap la yè swa. Se yo 2 a 1 sou li. Èske Babekyou ap asepte match la ret 2 a 1? M pa konnen. Èske match la ap tou ret la? Sa m ta swete ke match la tou ret la. Paske twòp inosan fè frè, twòp inosan viktim. Ann vanse. E se sa ki eksplike moun yo kontinye ap kite zòn konfli yo, batay la ki kontinye pou la pli bèl kote moun yo, wi, yo kontinye ap kite zòn yo. Nou te pale maten avèk kèk nan moun sa yo, avèk Mackenson Remy, lavi an ki de pli zan pli difisil nan katye popilè yo, kote moun yo, yo rete ekspoze a tout fòm vyolans. Pwofesè Fadoul Destiné, ou idantifye w kòm moun ki lye a katye difisil yo. Ki Fadoul? Pou ou, pwofesè w la, pwofesè w la. Oh, pou joure Fadoul, yo di m je Fadoul al nan radyo RCH 2000, m pa t ap tande. Fadoul joure, epi w ap bay Fadoul espas la. Se pa vre, se pa vre. Fadoul ap eksplike nou sa, se pa vre. Non, non, yo di m Fadoul pèmèt li, li di ke. Se pa vre. Non, non, men ban m di w, ban m di w sa ou di a. Se pa vre, la di e pa vre. Nou te pale deja. Li pèmèt li, li di ke m te achte kawotchou, m pa peye. Kot moun t achte kawotchou yo? Kèl derespektan! Mwen m pa janm achte kawotchou nan lari. Machin m ap woule a pa gen kawotchou pou li nan lari. Kèl derespektan! Se frekansite monchè. Pwofesè Fadoul! Se pwofesè Fadoul bon pou E se li k te di nan radyo, se lè lapli tonbe l benyen. Se li k te di nan radyo l, e nan yon emisyon l t ap fè sou radyo bagay li a, nan lali an, li di depi lè lapli tonbe l benyen. Paske dlo vann two chè, yo pa peye pwofesè, li pa gen kòb pou l benyen. Mwen menm chak fwa m wè lapli m panse avè l. Si l wè l pa bon pou li ankò kounye a, li gen kòb li pa nan bagay sa ankò, ke l di l pa benyen nan lapli ankò. M a fè ap vin di ke m t achte kawotchou m pa peye a. M a fè, m envite w vin gad machin m ap woule an, pa gen kawotchou pou li nan lari w ap pale yo. Se yon konfrè anplis. Pwofesè Fadoul Destiné, bonjou. Pierre Renel, m kontan salye nou. E mwen menm, m se yon pwofesyonèl mwen ye. Nan tout sa m ap fè, m se yon pwofesyonèl. E m pa janm di anyen, ni difamasyon, kwakeswa, paske mikwo a, Bob, Radyo Twopik rete radyo piblik nimewo 1. Emisyon m te konn fè nan Radyo Libète Twopik Maten an kontinye. Li fèt pou moun k al lekòl. Li fèt pou moun k al lekòl tou pou aprann. Bob! Non, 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 sa w vle di? Lè w pale de dlo, lapli tonbe, men menm yon moun k abite Kenskòf, Fèmat, Laboul, li oblije gen yon kamyon dlo. Lè lapli tonbe, li oblije pran dlo tou. E toujou gen rezèvwa, Bob. Non, men se ou ki te di sa ankò, pwofesè Fadoul, nan emisyon an. Si w te sou, si w te sou, sa se yon lòt bagay. Si w te sou, ou fin di yon bagay ou sou, rektifye l, se ou ki te di sa nan emisyon an. Bob, tout nèg pa leve menm jan, tout nèg fè efò. Paske lè w di ou t al nan lise, m konprann, m te fè kou, m te fè kou lise Toussen, m te lise Toussaint. Lè yon nèg soti twazyèm seksyon kominal, katriyèm seksyon kominal, menm chak tan m pa Jakmèl, lè m gade tren, kèt, vi sa genlè difisil. Si w nèg pa gon moun ki pou leve w, oubyen paran w pa gen mwayen, eksetera. Bob, Mackenson Remy, Brega Anderson toujou achte kawotchou la a. Ok. Tande, tande, tande. Bob, m ap di w sa yon fwa pou tout, pou laverite. Premye ti machin ou te gen la a, ou te konn achte kawotchou a. Premye? Premye ti machin ou te gen an. Lè w gen la a kounye a la a, lè w vin avèk Chevrolet a, dènyèman w vin a Chevrolet a, vin a Chevrolet a. Ok. Sa vle di ke tout nèg pa t leve konsa. Ok, byen, byen. Sa vle di ke fò w konnen ke si gon kreyòl doutez, fò eseye pase. Menm jan Luc Van de Lille ki vin dèyè yon kawotchou 15, li fè 2 zèdtan pou 400 dola. Apre sa l vin minis. Tande, pwofesè Fadoul. Tande, non, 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 pa fè l konsa. M pa t ap tande emisyon an. M pa t ap tande emisyon an. Se yon moun ki rele m ki di m, men sa pwofesè Fadoul di sou RCH 2000. Donk, mwen di si pwofesè Fadoul ta di yon bagay konsa, se ta egzajere. Non, lès mwen avanse. Sa vle di ke tout nèg ki fè. Sa vle di tout nèg pa t leve yon bagay. Sa vle di ke Henri Guerrier, Guerrier Dieuseul ki la, li te gen dwa al lekòl epi l achte sa epi Bondye a posiblite li al pwofesyonèlman li fè wout li. Dakò. Donk, sa di ke fò w konnen pase yon kote. Lucmane pa pase la, li pito revoke l, men fò l ta ka di nèg, monchè, men ki sèvis ou te rann mwen, men m pase kite sa. Dakò. W ap dakò avè m, pwofesè Fadoul, se sa k on bon zanmi? Tande non, tande non, tande non, pwofesè. Se sa k on bon zanmi, nou pa kenbe bagay hèn hèn nan fon nou, nou di sa nou panse an, epi sa yo te di m nan yo te endui m an erè, epi m eskize m, ann vanse, ann pa fè sa de yon istwa de kawotchou, nou pa gen tan pou sa. Ou pa gen dwa nan mikwo pou moun ap rapòte w men sa yo te di. Dakò. Non, sa pa fèt. Pierre Renel gen dwa di m Fadoul, m tande tèl bagay, m di a Pierre Renel monchè, men mwen. Dakò. Donk, e sa te vin jwenn nou tou, lè yo te di nou, Fadoul pa t ap pale sèlman de tout emisyon li t ap pale, de tout jounal la nou menm ki ladan li, e mwen menm te rele doktè, te rele pwofesè Fadoul. Ebyen, ann vanse pwofesè, ann vanse, ann ret met sa yo de kote. Nou te diskite sa deja, e se sa k fè n te antann nou pou pwofesè Fadoul. M repran kat amitye a ankò, m remete l nan plas li. Non, men, sa k ap pase kote popilè yo, mesye, mwen menm, m fèt Mòn Natif. Lè m gade Mòn Natif sa a m te fèt ladann nan, m wè gen yon kawach, moun mouri, m di sa k ap pase la. Lè m pase plas Kalbwa, lè m pase plas Jeremi, m wè m pa gen yon elèv a yon liv nan men l non. Si plas Kalbwa pa gen yon elèv, malgre gen yon limyè 24 sou 24, plas Jeremi idèm. Qu'en est-il de moun k ap viv nan koridò Lendi a, koridò Lako? Non. Fignolé fèmen. Lise Daniel Fignolé fèmen. Sa k ap pase? E nou gen yon reyalite n ap viv, e se petèt laprès la fèt pou l jwe wòl pou l jwe. Toutafè, toutafè. M pa nan gang. Se bagay lapolis ki pou di gang. Men antanke jounalis, antanke kwonikè, antanke moun k ap fè analiz, fò m eseye wè sa k ap pase la a. Ke lè w gade yon imaj, rezo sosyo ba w imaj, lè w wè nèg 400 mawozo yo. Se kòmsi Bob dans les affaires. Bob kòmande yon fè la pou l pase pa Repiblik Dominikèn. Men nèg ki 400 mawozo a gentan gen manifès la nan men li. Ah wi. Ah wi. Se dekourajman total. Ki moun k ap alimante nèg yo? Yè m ap tande nou la a, mesye. Nèg la, pòtpawòl la pa. Fò m rele misye, fò m rele Michel-Ange. Michel-Ange pa gen dwa di Akòdya Shipping non. Akòdya Shipping bay piblisite nan Radyo Karayib. Men, yon nèg ki gen yon bato, l ap antre machandiz. Men gon manifès la di ke ki moun ki vann li zam nan, ki kote y achte zam nan, men mèt zam nan, ou konnen l. Men pa bato a ap akize. Valè liy ayeryèn k ap pase a, valè liy ayeryèn k ap pase a dwòg, men yo pa fèmen liy ayeryèn. Bato a konn pote zam, li pa menm konnen si l gen zam ladan l. Se sa, ou pa gen dwa site, misye pa gen dwa site non bato a. Sa vle di ke zam nan pou kiyès li ye, li mèt li. E pa moun ki pral pran zam nan, e pa moun ki pral pran zam nan. Non, ou di yon bagay ki fò, pwofesè Fadoul. Ou di yon bagay ki trè trè fò. Mwen menm, se chak jou m tande gen sezi zam ki ap fèt nan Senmak, etsetera, nan pò yo. Men mezanmi, zam nan, pou si w achte l an Florid, gon kote w achte l. E w p ap antre nan yon kote w al achte yon zam pou w pa bay adrès ou, pou w pa bay yon pyès sou ou. Ebyen, m toujou tande yo sezi zam, men moun ki kòmande zam nan toujou ap paweze, toujou ap achte zam voye vini. Donk, lè yo di lapolis pa gen zam nan, lapolis gen zam. Lapolis pa vle fè entèvansyon l. Oh, tout zam sa yo sezi epi lapolis pa gen zam? Non, lapolis gen zam, lapolis gen fòs regalyèn nan nan men l. Li pa vle fè entèvansyon. Se kòmsi chak te mwen lapolis, lapolis la la pou manifestasyon. Les cris des gens de Bel-Air, les cris des gens de Maya, kri moun sa yo, se kri moun sa yo ki fèt pou nou sisite nou. Ah wi, m konprann, tande non Fadoul, nou menm ki soti nan matris peyizanri an, nou menm ki soti nan matris moun andan katye popilè yo, paske lè nou soti nan peyizanri an, nou te rantre Pòtoprens pou n vin lekòl. Se pa Laboul yo te voye nou. Se pa Pèleren yo te voye nou. Se pa Petyonvil yo te voye nou. Se ka yon matant ki abite Riyèl Maya yo te voye nou. Se ka yon matant ki abite Ri Timas yo te voye nou. Se ka yon tonton ki abite Matisan yo te voye nou. Donk, jounen jodi an, mwen menm tristès pa m e fè ke l fè, se lè w gen yon tant ou ki pase tout peripesi, k pase 2004, ki toujou rete menm kote an, epi nan yon bat je l wè ti kounouk li an kankannen. Li pa bezwen konnen si w ap viv nan bèl kay. Genyen k gen pitit yo k envite yo vin lakay yo, yo pa menm fè 3 jou ka pitit lan. Donk, lè moun sa a fin wè ti kay li a boule, epi l ap tande nan radyo nan maten, epi l tande konfli gang ak gang, li vin otomatikman l vin pase tou kòm yon moun ki nan gang, yo boule kay li. M konprann efè a. Ou menm avèk Dyesèl la, nou fè yon entèvyou a Babekyou. Nou mande misye poukisa l sot non sa a, poukisa e non sa yo ba li. Misye pa janm reponn kesyon an non. Aprè misye di yo te rele l Saddam Hussein. Tande, yon polis yo rele pwoteje e sèvi. Wi. Pwoteje e sèvi. Alèkile, m al nan yon manifestasyon, nèg ap tire sou mwen. M al nan yon manifestasyon, nèg ap boule, nèg ap boule motosiklèt mwen, nèg ap tire sou mwen. Men, sa, m ap mande mwen di kisa? Yon polisye la, jounen jodi a, men m gen nèg mwen la, m gen yon polisye la ki mouri. Yo anpwazonnen tout kay la nèt. Yo anpwazonnen tout kay la, sou papye. Sa vle di ke ou tande nèg la se tèl spesyalite l fè nan la, l al etidye, anpi yon nèg tiye l. Men, sa k ap pase la, yè n bay nouvèl la. Ok. Ou yon ti jèn gason, li sal, li gon sandal nan men l, anpi l gon zam nan men l. Ah wi, ah wi, ah wi. Li tiye de moun deja, anpi l ap fè yon bagay. Anpi kounye a la, ou pral di timoun nan, lè w lekòl, men se dram sa n gen la a, jounen jodi a la. Sa vle di ke lefètke Leta pa kreye dè kondisyon, m ta ka di optimal de devlopman pou peyi sa, jèn nan pa konn kote l prale. Men timoun nan di l pa pral Chili. Men non, men Chili moun yo pa defekte atè. Ah wi. Chili, moun pa fè twalèt yo, moun yo pa atè atè. Chili moun nan gen yon douch pou l benyen. Wi, wi. Lè w rive nan Bate la, sa m ap di w la la. Nan Bate, kote Ayisyen ap travay la, ilèvrè gen yon sètèn amelyorasyon. Men Ayisyen yo pa sèvi a chabon de bwa. Men Leta pa menm gen minimòm menm, pwofesè Fadul, tande, kòm e nan edikasyon w ye, tande pwofesè, e nan edikasyon w ye. Ou konnen, se e avèk le sang glacé m ap gade, se pandan m al mennen aprè operasyon k fèt kont Maya lan, paske m gen anpil fanmi m ki leve la, m dwe la, m konn pran kafe ak pen an avan m al lise Toussaint Louverture. M al fè yon gade. E se pandan m ap obsève m wè lise Daniel Fignolé fèmen wi. Mezanmi minis lan pa di anyen, otorite yo pa di anyen kot timoun sa yo. Nou vle konbat ensekirite epi lise sa k a pwoksimite zòn nan k ap fòme timoun yo pou demen, lise a fèmen nou pa di anyen se kòmsi se pa gen anyen, pa gen sa pa pwoblèm. Bon, lise a fèmen. Lise Lasalin nan, yo dispatche l 3 kote. Lise Lasalin nan, yo dispatche l 3 kote. Semèn dènyè a la, lise Petyon pa fonksyone. Antretan. Men li prèske fèmen tou. Se yon lajan gaspiye, li prèske fèmen tou nan pwoksimite ke li ye an. Antretan, lèzekòl konreganis, yo ouvri pòt yo yè. Timoun ki te nan nevyèm ane a k ap tann egzamen ofisyèl la. Wi, l al lekòl. Prè a ba l rezilta paran an, li di timoun sa a pwomi an NS1. Menm lè Leta pa fè egzamen an, menm lè timoun nan pa konpoze, y ap pote rezilta yo ba yo. Mais qu'en est-il des enfants qui sont dans les écoles publiques? Non, mwen m kesyone tèt mwen tou, èske pa gon politik, gon gwoup de moun, tande non pwofesè Fadoul, pwofesè Fadoul, pwofesè Fadoul, m pa ta swete sa m di an se vrè. E si l ta vrè, se gravisim. M santi gon politik k ap fèt ann Ayiti jodi a, gon gwoup de moun y ap koupe afè lekòl la nan bouch yo, pou yo pa al lekòl. Gon gwoup de moun, an fonksyon de kote w leve, milye sosyal ou, fanmi kiyès ou ye, afè lekòl lan pa dwe gen sa pou ou. Se sa m wè k ap fèt la a. Men ti nèg k al lekòl la la, kòman w vle nan m ap pran yon klas nan NS 4 oubyen nan filo sa w rele, gen filo tradisyonèl la toujou. Pou lanfan, li rive de 7 è di maten l ap pran kou, jiskaprezan timoun nan pa kab manje yon pen a manba, yon grenn fig. Men timoun sa a, lè l rive nan anviwònman kote l ye a, ki deja enfekte deja, men li fasil pou nèg la fè disip. Li fasil pou nèg la fè rekritman. Li fasil lè l gade l wè yon tenis nan pye nèg la. Li ta renmen gen tenis sa a. Li ta renmen gen telefòn sa a. Sa vle di ke si lanfan pa gon, m ta ka di pa gon milye relijye l ap evolye, otomatikman e sa k rive. Li menm de menm pou lè jèn fi. Ou pa wè se gwosès prekòs ki genyen lakay jèn fi yo. Men kisa paran, yon ti fi, yon timoun ou gen 14, 15 an, adolesan, anpi manman l pa ka ba l sèvyèt pandan l gen règ li. Se èske moun ap reflechi? Èske le chèf de leta ap reflechi pou l konprann men tande, tout lè kondisyon son reyini? Bob, se paske pa gen moun nan peyi sa. Si gen moun nan peyi sa, nan polis la menm, Jovenel Moïse tonbe nan sa. Koudeta fèt. Koudeta sa t ap jistifye. Kòman yon chèf deta ap rele nan mouda yo? Non, lekòl fini. Lekòl fini. E se sa pou e se wòl radyo Karayib la la. Se wòl ansanm de emisyon. Se wòl nou pou di sa. Sa vle di ke lè n rive nan kote konsa, Maya, lè w pran m ta ka di w, gon kote m rele, m konnen dèyè fò, dèyè kwa, dèyè lakwa, nan ri Senslès la. Mezanmi, se mizè! Mizè! Sa vle di ke moun yo pa gen anyen pou yo fè. E kisa? E se sa nou pral dakò avè m? Apre 2004, kontrèman a sa yo di, m ta ka di w, apre 2004, se pa menm sitiyasyon sa. Apre 2004, pa gen tout bagay sa yo la. Men kòman w vle, m ta ka di w, pou konprann reyalite yon moun ap viv la la a? Moun nan rantre lakay li, sot lekòl, lè l rantre, manman l pa vin anyen. Kounye a, li pi tankou w ap di sa, moun yo Channmas, y al tete yo. Men, ki wòl nou? Si pa t gen rezo sosyo, bagay yo pa ta ka, nou pa ta konprann yon seri de bagay. Paske menm jounalis la, Jean Paul Lundi, lòt ti mesye la ou wè nan lari, se yon avanti yo mennen. Sa di, kontre yo menm. Sa di ke y ap fè yon travay, y ap ede sosyete sa. Men se, sa di ke lè nou. E sa m pral di an, li vrèman tris pou imaj ewo nou yo ki o Chan de Mars, men y ap tou obsève kri pitit yo. E moun yo, si nou gen o kabine, si nou gen o kabine, nou pa bezwen nan ap bay tèt nou pwoblèm non, se o kabine wi. Se o kabine wi, o kabine kote nou jwenn o kabine wi, paske nou pa bezwen ap prale, paske sitiyasyon an grav pou nou, nou pa bezwen ap mete tèt nou nan difikilte non, se o kabine wi, poupou wi, poupou kote nou ye a wi, tande. Poupou, paske omwen sant poupou a, amè ale nan ti bagay anga palè a, omwen lè yo pran sant poupou a, y a fè yon jan pou evite ke moun yo pa ap kouri kite kounouk yo konsa. Poupou, poupou, poupou nou. Tande, gon kri dalam wi lakay popilasyon an. Anpi, mwen ka di w, ouvè kyòs la pou mwen. Pou n pèmèt ke moun yo kapab kouche. Bon, kote yo pa jwenn kòb yo achte sachè? M di yo poupou epi nou ri. Epi, e poupou, e poupou, e poupou, poupou. Non, mesye, non. Kòm yo pa manje tou. Mesye, Bob, Guerrier, Dieuseul, lè nou gate popilè yo, nou pa konn sa k ap pase ladan yo veritableman. Otrefwa, lè Bob ap pale de lafanmi, lè yo te di lafanmi, sa vle di ke vwazin sa a, li manje, li fè manje, li pote bay vwazin sa a, vwazin sa a pote ba li. Sa vle di ke lè w rive premye janvye, anpi lè w gade lakay ou chaje soup, chaje manje 2 janvye, men pa gen sa ankò. Espri de fanmi lan, nou elimine l, paske nou fè politik antre ladan l. E politik la jwe yon gwo wòl tou, paske m pa ka konprann mwen menm pou yon nèg abite koridò Lendi, pou l di l se phtk. M kapab dakò l di l OPL. M kapab dakò l. Se dwa li. Se son dwa le pli antye. Se dwa l. Si phtk yon pouvwa la, pou mwen menm avè w nou koabite konsa vin nan menm kondisyon, kondisyon pa w pi pase m. La gon pwoblèm. Etidyan yo pa kab desann nan lari. Etidyan, mesye tande byen, Bob. Yon batonye rete yon baton. Ah wi. Menm lè Duvalier, menm m repwoche Duvalier, lè w tiye Jacques Stéphane Alexis, Jean Jacques Dessalines an bwaz, ou pa gen sèvo sa ankò. Ou pa gen sèvo sa. Sa di ke gen de moun yo wè w al tiye, fò w di moun nan, men kiyès misye ye? Ki moun misye ye pou m al tiye l la? A men, nou pèdi. Sa di, bon, batonye a te fè kou mwen nan fakilte de dwa, paske gon epòk m te, lè m retounen ankò, m al fini inivèsite, etid de dwa mwen. Monferrier Dorval fè, Monferrier konn ap di mwen, pa rapò a travay m konn ap fè nan Radyo Twopik, fè emisyon. Monferrier konn ap di m, li konn met 4 chèk ansanm pou l achte yon liv La Pléiade. Anfen. Anfen. Nèg ap fè efò. Kilti a ki sa l ye? Remèt yon ouvraj. 20 fwa. Se sa l ye. Kisa w pral aprann yon timoun? N a pral fini, pwofesè Fadoul. Malerezman, e s on sosyete k ap manje grenn moun ki te rete ladan l yo, moun ki moun yo, epi ki ap bare lawout avèk yon gwoup de moun pou afè lekòl la, pou yo afè relèv, pral gen lòt ti bòb se nan milye popilè ki vin al lekòl, ki pral vin fè radyo, pa gen radòt konsa. Depi e moun ri Sen Maten ou ye, e moun ri Timas ou ye, moun riyèl Maya ou ye, moun Belè ou ye, antre nan gang, pa gen lekòl, lise Daniel Fillole fèmen, e y ap fè, y ap limen pwojektè a sou lise Petyon, ofiramezi nan tout katye popilè yo, yo gentan fèmen lise Lasalin nan avèk pitit pèp pa dwa al lekòl paske nou bay twòp pwoblèm. Se sa m wè k ap fèt la kounye a. Bon, lise Kafou Fèy al jwe demi final. Li gentan fèmen sa a deja li menm. Lise Kafou Fèy al jwe demi final avèk Kanado. Li bat Kanado. Lè yo pral jwe, yo te bat Nèg Boudon. Lè elèv Kanado debake. E pa foutbòl non, pa foutbòl non, final konesans wi. Bon, men, e sa m di w, moun Boudon debake a machin yo, eksetera. Wi. Pral asiste pitit yo. Epi lise Petyon, lise Kafou Fèy baton, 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 baton. Nèg yo di bon, m ap kale nou menm. Paske w wè ti mesye yo, yo gen kaye nan men yo, yo gen liv yo nan men yo. Ah wi, ah wi. Yo bat Kanado, yo chanpyon a de lise. Complot contre la compétence. Matyè la, pwofesè la, bon, se yon kri li ye. Yon pwofesè pa ka ap touche. Yon nèg ki gadyen nan ministè dè finans ap touche plis kòb ke yon enstititè. Yon nèg ki gadyen nan ministè, nan BRH ap touche plis kòb ke yon enstititè. Sa vle di ke yon nèg ki gadyen ap touche plis kòb ke yon polisye. Men kòman ou vle pou yon sosyete konsa? Kore di Sid di w, aprè lagè, lagè sivil an 53, yo envesti nan edikasyon, yon ansenyan, yon pwofesè an Kore di Sid, li touche plis kòb ke tout sosyete a nèt. Wi, salè yon pwofesè nan peyi Dayiti, yon pwofesè nan leta kounye a, li ekivalan avèk yon sèvant. Non, sèvant. Non, sèvant. premye minis la touche plis kòb ke yon enstititè. N ap fini, pwofesè Fadoul, n ap fini. Paske nou chaje pi mal pase Lapolòy. Mèsi bokou. Gen moun, Bob, gen moun k ap rayi nou. Wi. Gen moun ki pa vle wè nou, fò n admèt sa, se yon travay n ap fè. N ap fè travay nou an. Dakò. Paske depi w gentan angaje w deja dèyè mikwo a, sosyete a ap tande tout. Mesye, bòn jounen e bon travay. Kenbe la, pwofesè Fadoul. Wi, gon yon presizyon, m pa konnen, m pa konn si sa w te di toutalè a, gon yon polisye ki di m Solino pa nan batay ak Dèlma 2. Non, se pa Solino ki nan batay, yo te fè yon entèvansyon, ou te tande pòtpawòl CNDDR lan, ki te nou t ap resevwa la, ki di ke sa k fèt Belè avèk Maya lan se yon replik, paske yo te monte nan Solino, yo te tiye yon ekip moun pou yo, ikonpri yon fanm. Ou sonje, pòtpawòl CNDDR la te di sa, pami yo te gen yon fanm. E Grèg te temwen, e di li konnen fi an vrèman ki te mouri an. Donk se an repons yo t al fè sa w wè yo t al fè Maya e Belè lan. Se te pòtpawòl CNDDR la te konfime l la. Dakò. M pa di Solino nan gang, m pa di Solino nan goumen, m pa di sa. Okontrè Solino se youn nan katye ki vrèman trankil. E trankilite Solino a, ou konn sa k bay li? Des policiers de la zone ki chwazi viv nan zòn nan. Epi yo pwoteje moun nan zòn nan. Epi yo pap dakò pou vakabon vin pran zòn nan an otaj, pou vin mete zòn nan anba anpir yo. Dakò? Wi, polisye ki te Bèlè yo menm, ki t ap pwoteje zòn nan, yo transfere yo. Yo transfere yo. Se sa pwoblèm nan. Ok. Ban nou al pale avèk dirijan Pitit Desalin nan, ke nou te gen randevou ak.